Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa ak tout moun. Mwen se Doktè Jeannette. Jodi a mwen vin pataje avèk nou kèk enfo osijè de magi. Nou konnen gen anpil moun ki itilize magi nan manje y ap fè, nan bouyon, nan sòs, e lòt ankò. Genyen tou ki pa itilize l. Gen kèk lòt ki itilize li an sekrè. Engredyan sa a li konn sòti nan lòt peyi, oswa nou konn jwenn li tou prepare lakay nou. Avantaj magi lè w ajoute li nan manje a, li ogmante gou a, li ba li yon bon savè. Men pwoblèm nan se lè w itilize li twòp. Li pa bon pou sante w, paske magi a genyen sibstans ladan l ki ka afekte ren w. E nou konnen pwoblèm ren pa janm jwèt. Gen moun ki malad nan ren li konn koz li pa ka travay, li koz li pa ka aprann, e li konn menm rive koz lanmò. Byen ke se pa tout moun ki janm fin dakò ke magi a danje pou sante nou, men m ap di nou sa, si nou eseye ogmante plis epis natirèl nan manje a, menm si nou redwi magi a konplètman, ou konnen manje a ap toujou bon. Li pa fasil pou nou kite l on sèl kou, mwen konnen sa. Si se pa doktè ki konn fè nou sispann manje l pou on maladi kèlkonk. Men, sitou moun ki fè tansyon deja yo, moun ki gen tansyon wo yo, li agrave li sante ou de jou an jou. Li konn koze lòt maladi ki pi grav ankò. Kay gason, li konn rann ou genyen fèb andirans seksyèl. Ebyen, si nou evite manje magi, m panse ke l ap pèmèt nou viv pi lontan, l ap fè nou toujou rete jèn e n ap toujou ka travay menm si nou genyen laj. Se konsèy sa nou pote pou ou jodi a, n ap toujou pote pou ou lòt videyo ki pale de anpil lòt bagay k ap bon pou nou.